Depi kòmansman limanite, lèzòm te toujou fè fas ak epidemi. Tank ane t ap pase, se tank lit ant lèzòm ak epidemi te vin pi fewòs. Lèzòm rive eradike anpil epidemi pa mwayen vaksen, men epidemi yo kontinye ogmante e yo menm pran lòt fòm. Anfèt, yon epidemi se yon maladi ki rive touche anpil moun nan yon ti kras tan. Bon, m panse avèk epidemi kowonaviris la, nou tout konn sa yon epidemi ye. Ey, talè, kowonaviris se yon pandemi, se pa yon epidemi. Anfèt, yon viris ki rive pran yon ekstansyon mondyal e ki touche anpil peyi vin tounen yon pandemi. Erezman, Ayiti pa vrèman konnen anpil mò akoz pandemi sa a. Men, èske bagay yo te toujou konsa? Èske gen epidemi ki met plis dlo nan je pèp ayisyen an? Nan videyo sa a, nou pral wè 3 epidemi ki te fè plis mò ann Ayiti. Epidemi varyòl la se youn nan epidemi ki la pi lontan e ki fè plis mò pandan listwa limanite. Viris ki pwovoke epidemi sa a se viris varyola a. Epidemi sa a te frape Ayiti plizyè fwa. Premye fwa yo ta pral tande pale de epidemi sa a se te nan lane 1818 sou gouvènman Jean Pierre Boyer. Lè sa a, viris la pa t vrèman mòtèl. Men nan lane. Ey, jis avan w kontinye, kòman yon moun t ap fè konnen li kontamine pa viris la? E kijan l t ap fè konnen li trape l? Anfèt, yon moun te ka kontamine byen fasil. Li te ka kontamine lè l itilize bagay moun ki gen viris la fin sèvi tankou gode ak asyèt. Li te ka kontamine tou lè l bwè oswa manje rès moun nan. Konsa tou, yon moun te ka kontamine pandan l ap pale ak yon moun ki gen viris la epi krache moun nan al tonbe nan bouch li oswa nan nen l. Epidemi an te parèt ak plizyè sentom diferan, sa ki gen ladan l gwo lafyèv, gwo kò kraze, tèt fè mal ak gwo bouton nan figi, nan ponyèt ak nan pye. Viris varyola a te pran ant 7 a 12 jou pou l tabli l nan kò moun nan nèt. E si aprè kantite jou sa yo moun nan pa t jwenn swen nesesè yo, li te gen anpil chans pou l pèdi lavi l. M t ap di, nan dezyèm vag epidemi an ki te fèt nan lane 1880 sou gouvènman Lizeyis Salomon, viris la te vin pi mòtèl. Yon ti kras tan aprè l te fin rantre nan kapital peyi a ann oktòb 1880, yo te konte jiska 60 mò pa jou. E natirèlman, moun ki te pi fèb yo te pase pi rapid. Yo te menm fè yon seksyon apa nan simityè Pòtoprens lan pou moun ki te mouri akoz viris la. Yo te rele simityè sa a simityè varyòl la. Nan fen ane a, yo te konte plis ke 4000 moun ki te pèdi lavi yo akoz epidemi sa a. Menm si apre sa yon gwo kanpay vaksinasyon te met fen nan epidemi an, sa pa anpeche epidemi sa a make memwa epi met dlo nan je anpil moun. Ti non jwèt li se Influenza, li te parèt nan lane 1918 e l ta pral fè plis ke 30 milyon mò toupatou nan monn nan. Hum, depi w wè sa, se an Chin li te sòti. Oh, sa k fè w di sa? Antouka, se pa t la l te sòti papa. Menm si grip espanyòl la sanble anpil ak kowonaviris yo, yo pa fè pati menm gwoup viris. Bon, oke, kòman yon moun t ap fè konnen li trape grip espanyòl la menm? Anfèt, grip la kòmanse menm jan ak nenpòt lòt grip. Apre sa, li pase nan etap lafyèv, gwo doulè toupatou nan kò w, difikilte pou respire. E nan yon peryòd de 10 a 15 jou, si pasyan an pa t jwenn swen nesesè yo, maladi a t ap gen rezon sou li. An, m kòmanse konprann sa k fè l te fè tout mò sa yo. Se menm jan ak kowonaviris, pa t gen ase lopital. Se sa, e anplis de sa, potko gen tout pwogrè sa yo nan domèn medikal. Lè grip la te rantre ann Ayiti, Bondye pou nou, li pa t frape tout peyi a yon sèl kou. Li te plis rete nan sid peyi a ak nan kapital la. Malgre sa, maladi a te fè plis ke 3000 mò nan kèk mwa sèlman, swa yon afè de 50 mò pa jou. Grip sa a te oblije fèmen lekòl ak anpil biznis. E pou yon premye fwa, anpil moun te oblije abitye ak kachnen. Vrèman vre, grip espanyòl la se youn nan epidemi ki voye anpil pitit pèp la ale. Men, se pa dènye a. Touswit apre peyi a te fin konnen yon gwo katastwòf ki te fè anpil mò, yo ta pral jwenn degi a ki t ap kontinye retire lavi pitit pèp la. Ou vle pale de kolera? Egzakteman. Kòman l te fè antre nan peyi a menm? Paske m pa t janm konnen te genyen l anvan. Anfèt, kolera antre nan peyi a pa mwayen kèk sòlda minustah ki te tabli kan yo nan zòn Latibonit. Piske matyè fekal sòlda ki pòtè sen de viris la t al devèse nan yon ti rivyè ki alimante flèv Latibonit lan, e moun nan zòn nan te konn sèvi ak dlo a, viris la te vin gaye byen vit. Menm si epidemi kolera te plis touche timoun ak gwo vomisman ak dyare, sa pa t anpeche anpil granmoun pèdi lavi yo akoz viris la. N ap raple epidemi an te parèt ann oktòb 2010, sèlman 9 mwa apre tranblemann tè ki te met anpil moun nan yon move kondisyon vi. Sa ki te fè sistèm defans kò yo te vin pi fèb, donk viris la te aji sou yo pi rapid. Nan lane 2016, Òganizasyon Mondyal Lasante te fè konnen nan yon rapò gen plis ke 10,000 moun ki te mouri akoz viris sa. E pifò moun ki te kontamine yo se te Ayisyen. Epidemi kolera a te lakoz anpil manman pèdi pitit yo e anpil pitit pèdi manman yo. Di m nan kòmantè yo sa w panse nou ta dwe fè pou n pwoteje tèt nou kont epidemi. Pa bliye abòne a chèn nan epi pataje videyo a sou tout rezo sosyo yo. Epi kite yon pous ble anba videyo a si w ta renmen nou pwodui videyo sou menm sijè a. Epi m ap ban nou randevou byento pou yon lòt videyo.